Mezanmi, m pa konn kisa w pote pou mwen la menm non. M pa gen koulè sa. M pa gen zye sa. M pa gen cheve sa. M nan depi pitan m ye. Ou pa gen cheve sa. M pa gen cheve. Bay malè. Antouka, mwen kòm yo di se pitan m, m kouri pran m wè son bèl pitit, m pa bezwen konnen. Se pitan m yo ye. M kouri pran vit. Kit yo, manman m te di m sa, grann m te di m sa. Depi yon fanm ba w pitit, depi si ou pa twò merite, li pa t ap ba w li. Ou pa bezwen ankò? Ou pa bezwen? Ah, ok. Li di non. Wè m ap pale w ti bebe. Depi w gran, pa pale espanyòl menm. Ou tande? Deja ou gen fanmi yo, tout fanmi yo se ayisyen. Nou pa konnen sa yo rele dominiken yo, m pa konnen kilè m te jwenn ADN sa. M pa konnen kilè m te jwenn, non bèl pitit tou. M pa gen tou nen sa, m pa gen bèl bouch sa. Kòman? Epi w vin di, oh, mwen, ou tande? Sèl zòrèy m i pran wi. Ak ti fontenn an m nan i pran, sèl sa i pran. Ou jete l. Kounye a w ap vin fè m pran pou ou. Bobo papo. Titit. Titit. Bizou. Bizou. I pèdi nan manman. Nèg yo, nèg yo k ap blage fanm nan. Li gen pitit, jodi a m moutre nou pitit a fanm nan. Jodi a nou, men nou tou wè pitit a fanm nan, men li. Nou wè, li di se pou mwen ye, men m tou pran pase mwen sanble avè m tou. Pitit la twò sanble avè m. Wè pran jwèt la?